Sòm 90. Lapriyè Moyiz, sèvitè Bondye a. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi toutan ak pou toutan se Bondye w ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye. Ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou. Se tankou yon jou. Se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou yon pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, nan aswè, li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je w tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan w. Ou koupe souf lavi nou, paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 tan. Men avantaj nou jwenn nan tout sa, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa, nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè Bondye nou, pa sispann ba nou favè w. Fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè.